Ok, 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 ok. Mwen vini nan fason espesyal pou m di tout moun bonjou, bonswa. Ok. Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, zanmi m yo, epi atis espesyal yo ki jwe anndan pwodiksyon sa, fi kou gason, epi fanatik mwen yo, m salye nou trè fò pou m di fi kou gason, timoun k ap viv nan kominote an, granmoun yo, epi moun ki nan vilnerab yo, epi moun yo li menm ki gon mezi de posiblite ki plis pase lòt yo. Mwen salye nou an jeneral, kèlkanswa peyi w ap viv lan, Etazini, kèlkanswa peyi Ayiti, nou tout Ayisyen, kèlkanswa tip de Ayisyen ou ye a, kèlkanswa tip de moun ou ye an, Don Tricky pran le swen pou l salye w trè fò aswè lan nan moman sa, e pou n di w bonswa e bonjou ankò avèk nou tout k ap gade videyo sa, e kote ke m pral ban nou anpil verite, anpil, anpil verite anndan videyo sa k ap rete nou byen e ki s on reyalite. Ok. Reyalite sa m ta renmen tout moun ki deja la, ki pral gade, pa neglije gade videyo sa. Pran pasyans, pran le tan. Epi m ap mande w tou, tout moun ou genyen k lakay ou, zanmi w, timoun yo k ap viv nan kominote lan, piti ki di yo, ki prezante k di yo se pitit ou, rele yo vin tande e sa nou pral di la ki trèman enpòtan pou ou menm ki deja di ou se Ayisyen, Ayisyèn k ap viv oubyen tou ki gen lajan, ki gen mezi pase yon lòt. Ok. Epi m swete w pran le swen, nou pral pale ansanm avèk ou kote ke anpil reyalite pral tonbe, se konsa tou ou menm tou, si w mal konprann li, w ap wè l pa yon reyalite. Men si w pran l, si w pran konsyans, epi si w jije byen, jije le ka, epi w ta pran sa m di w lan aleksè, ou egzamine l, w ap wè reyalite an, sa k verite an, sa k pa verite an. Ok? Nou pral kòmanse pou ou, nou pral trete yon tèm, èske gen moun pase moun? Ok? M pral moutre w li menm avèk tèm sa li menm mwen pral trete an, kòman w kapab pran l ou menm k ap gade videyo sa. Kòman li menm li pral tonbe nan espri w, kijan li menm ou pral analize tèm sa kote m ap di w èske gen moun pase moun. M pral moutre w mwen menm pèsonèlman m ap pran le swen pou m di w pa gen moun pase moun. M pral moutre w sa k fè m di pa gen moun pase moun lan, tande w pral wè. Ok Nou pral pran yon tèm avèk ou pou m moutre w li menm kote ke kèlkanswa te gen lajan w te rich ou te sa w te ye an epi lòt lan te pòv li te jan l te ye an, m pral demoutre w kisa k fè m di pa gen moun pase moun, pa gen moun ki gen plis valè pase moun devan Bondye. M pral kòmanse avèk ou ok. M swete nou pote atansyon epi tande sa nou pral debat ansanm nan. Se sa k fè m toujou kyè avèk lè yon moun di lè l pa la anyen pa ka mache. Men kòman w fè di l? Lè w di lè w pa la anyen pa ka mache. M pral fè w yon reyalite. Si pandan w ap di lè w pa la anyen pa ka mache oubyen dèske w pa la tout bagay fini, men m pral di w yon bagay. Pa janm met sa nan tèt ou, ou ta sipoze pran konsyans de eta w. Poukisa w pa di ke pandan moman w ap di konsa lè w pa la tout bagay fini an, ou pa met nan tèt ou si lòm te fò konsa, si lòm sa l te fin di l te si de li, te si de li, anben poukisa w kapab fèt nan vant manman w rive fòme nan vant manman w, gade laj ou rive kounye a w ap viv toujou. Ebyen, menm jan w di konsa lè w pa la anyen pa, si w pa la anyen pap ka mache, konsa tou depi nan vant manman w, lòm nan on lòt t ap gentan fini avèk ou, li pa t ap gentan ba w opòtinite pou rive nan plas ke w ye la jounen jodi a non. Sa m vle di w pa la, sa w di an pou pa di l, pou pa mete l nan tèt ou, paske Bondye, plan Bondye reste plan Bondye, e epi lòm pa ka detwi plan Bondye nan lavi w. Se yon bagay m toujou di. Mezanmi m salye tout fanatik mwen yo eksize ak tout moun k ap tande m yo e epi atis jeneral yo, epi m salye nou anndan kay Don Tchouki. Se yon reyalite li ye. Reyalite, reyalite, verite. Moun pa ka kraze plan Bondye nan lavi w. Plan Bondye reste plan Bondye. Wè sa w vle ye an, e sa w deside ye an, epi Bondye konfime l, li siyen, kèlkanswa menm jan l pale nan Sòm 91 vèsè 7, li di 1000 te mèt tonbe sou bò goch ou, 10,000 sou bò dwat ou, anyen p ap rive w. Lòm nan sispann pran chay moun mete sou tèt ou. Sispann pran kondanasyon yon moun mete sou tèt ou pou ap soufri a pwòp konsyans ou, ou koz tèt ou ap soufri nan mank konprann. Menm jan l pale nan Oze, pèp lan ap soufri nan mank konsyans, nan mank konprann. Men ou pa janm santi se yon mank konprann ki fè w di si w pa la anyen p ap mache. E tandiske tout reyalite yo koul nan men mèt li, koul nan men Bondye. E tandiske moun nan li menm li konnen kondisyon n avèk Bondye. Zanmi m, fò m di nou sa klè, nou chakenn, se yon konsèy m pote kèlkanswa moun k ap gade videyo sa tande l. Kèlkanswa timoun tou ki nan ki antravè lemond k ap tande l, tande. Pa al fè pou fè pou fè moun wè w. Si w al briskile vi w emosyonèlman pou fè moun wè, demen se se ou k ap wont. Paske gen fè w al fè moun wè, w ap tonbe mal zanmi m, w ap regrete demen. Pa fè sa. Pa gade pou moun tou k ap di si l pa la anyen pa ka mache pou al fòse fè wè. Ok si w al fòse fè wè jis pou kapab eli pou ka pote yon bon non, m p ap ba w manti bon non sa a ap vin tounen yon vye non demen. Li p ap bon pou ou. Tann, yon sèl bagay pou tann. Pa kite moun k ap fè w al aji emosyonèl. Men tann Pasyans Jezi Kris li menm li te bay, li te mande pou te genyen an. Sajès li te bay wa Salomon, tann li, epi w ap wè kòman li menm w ap reyisi byen devan ènmi an ki di w p ap janm anyen, ki di w ki di w si l pa la anyen p ap mache a. Poze son zanmi m. Pa al fè moun wè. Pa al fè moun wè. Anndan non Tchouki RDD nou toujou di tout moun, kèlkanswa tip de moun ou ye a, ou gen plas ou. Ok epi tou nou menm tou nou gen plas pa nou e nou gen talan pa nou ok mwen menm talan pam mwen menm mwen respektel mwen menm mwen respektel sak fèm di m respektel Bondye banm yon pòtinite wap difisil pou retirel nan mwen wap difisil pou retirel nan mwen ok epi tou si w ta al pran lekontrè wap tonbe plat kwèm si w vle si w ta al mal panse si w ta al mal panse pou vye panse k nan tèt ou an kapab konnen ke li kapab e desann otè m oubyen e plis a travay mwen, ou deja cho. Sa fè m di plan Bondye reste plan Bondye. Epi chak moun ki eli nan kominote an ki kèlkanswa peyi ou ye an, pa janm pran presyon nan men moun. Lè m di w pa al pran presyon lè yon moun frape, frape kòlèt li, frape pye l sou ou, Pa al pa al frape pye w tou pou w ka fè wè oubyen tou pou ka fè w wè w move, pou ka fè sesi bagay. Demen si Dye vle, lè l ap wont li menm, kite l wont pou kont li, pa al wont avèk li, se sa k fè m di w, pa pran chay yon moun mete sou tèt ou. Demen si Dye vle, regretman se pou ou l ap ye, ki mele w avèk tout moun k ap kraze kò yo, y ap bouskile kò yo, y ap vole ponpe. Sèlman, rete zanmi konekte avèk Bondye ki deja di konsa plan deja plan deja, sa l deside pou ou an pèsòn moun pa ka retire l, moun pa ka dejwe w nenpòt kòman non si Bondye gentan siyen pou ou zanmi m. Si Bondye nan dosye w lan moun pa ka dejwe w nenpòt kòman non. Ou konprann sa m vle di w lan? Moun pa ka deranje w nenpòt kòman. M pral kanpe la, m pral moutre w ti videyo tou piti. Ok? Kòman li menm lòm nan pa janm gen konsyans de eta l. Lòm nan pa gen savwa viv lakay li. Lòm nan pa gen yon reyaksyon nan, ki yon yon reyaksyon ki nòmal, menm jan Jezi Kris te mande l lan. M pral moutre w ti videyo kote li menm, nou pral wè, e frè nou yo ak sè nou yo mal konprann, mal konpòte nou. Yo mal konpòte yo. Yo mal konprann sans lavi an. Yo pa pran sans vi an vrèman pou yo ta viv, pou yo ta reyaksyone nan sans nòmal. Gade byen pou pral gade ti videyo sa, pran tan avèk mwen, gade l epi m ap retounen ankò. Ok, fon ti. ¿Cómo son los plátanos? A 5 pesos. Oh, dame dos, tres ahí. Dame como un 20 ahí. 20 plátanos. Sí. Bèl ti gason kon ou menm, ta yon bèl fanm tankou mwen menm konsa. M te vin de yon ti kal bannann nan men. Kòm m pa gen kal bannann, m te kapab fè ti kal bannann sa, sa m bay la yo te kapab ba nou. Yon bèl gason konsa, gade, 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 pa wè. Non, mwen fè ti mwen vre, men se travay m ap travay. Ou konnen. Bèl ti fanm kon mwen menm. Non, peye, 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 Chè wi. Non, fòk w peye. Bèl ti gason konsa. de ti dam mwen. Bon, wè ba yo, se achte yo achte yo. Se pa lajan fè sou yo menm. On pèsòn fè sou ba yo, nou, pandan peye. Waw. Non, m pa, non, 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 fò nou peye. Waw. Pale demen ankò? Fanm! Adye mesye o! Si m pa te fanm kounye m pa te ka jwenn tout bannann sa yo pou m te ka manje non. Hey! Gyèt! Hay! Gade tout bannann sa yo m jwenn pou m manje mezanmi! Ala wè se fanm papa! Nou fin wè l pa vre? Se pou m di w, wè reyaksyon konfrè lan? Reyaksyon sa l fè lan se yon reyaksyon pou mwen menm, mwen se yon reyaksyon ki manke, manke, manke anpil sans, anpil bagay, chalè. M ap ba w rezon an. La se youn, pandan l ap fè biznis lan la, Dam nan pa ni vin mande l. Nou konprann sa m ap di nou an fanatik mwen yo epi zanmi m yo, nou tout ki la. Dam nan pa ni vin mande l, dam nan sèlman mande l achte. Ok, dam nan mande l achte, epi kounye a l fin vann dam nan, dam nan li menm ki konnen l gen may pase may, li pase yon may sou li la, epi l pran pòz li renmen jennonm nan. Jis pou l ka pa peye l. Epi imedyatman misye mande pou l touche, epi ou wè li menm li pran pòz li renmen misye, epi l pase men sou misye, misye vin dou. Epi misye pa konn lòt bagay pou l fè, li pran, li ranfòse sa l te ba li an san dam nan pa ba l yon goud. Mete w nan plas yon moun nòmal. Ou menm, ou wè a sa l fè la, al eseye pase sou grangou, ou nan nesesite la. Ou pa ta gen nan men w, ou ta di l fè l kado, fè w kado yon men nan sa l ap vann nan. Oubyen, ou ta gen yon machann ki ta, ou ta nan bezwen di w, ou di fè l kado yon liv diri, yon liv farin, oubyen sa l ye an. Pou sove site sa a, moman grangou k ap trakase w la, pou ta sove l, pou wè si l ap ba ou l. L ap mande goumen avè w, monchè. Si se w ta gason ta ye. Epi se yon gason k machann nan pou ta gason tou ta al mande l, li p ap ba ou. L ap leve goumen avèk ou. Sa vle di, paske w pa fanm la, li pa jwenn a defèt nan ou menm. Li pa jwenn kote pou l tire sa l pral ba w lan. Se sa k fè m di w lòm nan pa gen yon bon sans vi lakay li. Se sa k fè l pale nan oze. Pèp lan ap soufri nan mank konprann. Se vre, pèp la ap soufri nan mank konprann. Pèp la pa gen yon reyaksyon nòmal. Pèp la pa reyaksyone nòmal. Pèp lan toujou fè santi si l pa la anyen p ap mache e tandiske Bondye deja rele Bondye deja, rèv yo deja etabli deja. Retire mit sa mezanmi. Mit sa k nan tèt nou an fòk nou retire l, an nou chèche viv an amoni frè ak sè. Pou m demoutre w, èske si kounye a li menm si se te yon gason ki te kanpe la l pa t peye l, li ta pase men sou li, gade se a kout manchèt oubyen kout baton l t ap pran l. Tande byen, se yon reyalite m ban nou. Kout manchèt oubyen kout baton l t ap pran l. Sa vle di paske l wè li menm, dam nan pa sou men sou li, dam nan pran pòz li renmen l, li wè kote li menm, oubyen o respè l ka kouche fi a, oubyen li ka rive nan yon lòt bagay ansanm avèk li, li kite l ale. Mezanmi ban m di nou, sispann fè gason parèy nou soufri, zanmi nou soufri, sispann fè fi parèy ou soufri. Kit sa l, kèlkanswa sa l te ye a, si w ka fè l pou yon fi, fè l pou yon gason tou. Si w ka fè l pou pitit ou a, si w ka fè pitit ou an kado 500 goud, sa pa anyen non si w yon moun ki dan le bezwen w fè l kado l. E Bondye menm ou fè kado l, wi lè w fè kado. Sispann imilye moun, sispann desann valè yon moun, sispann kraze dwa yon moun. Sispann retire moun nan plas ke Bondye mete l lan. An nou chèche viv, chèche kapasite kapasite nòmal, sans nòmal, sans favorab ke Bondye mande a, ann chèche l pou nou viv antanke frè ak sè. Paske, lè w bay yon moun yon bagay, li nòmal, paske Bondye li menm li menm pran plezi nan sa. Konprann mwen? W ap wè si konfrè la li menm li gen machin, l ap kouri machin nan lari an, li ta jwenn yon moun ki pa gen pa sa nan men li, nan pòch li ta mande l yon wilib, li p ap ba li l. Men si sa, si te yon fi, ta sèlman di, ey, ti cheri fè m kado yon wilib, rapid. Rapid li ba li l. Men mezanmi, poukisa nou limite? Pa limite byen Bondye yo. Pa divize, pa divize, pa divize lanmou Bondye mande an, pa divize l, ann pa divize l, ann chèche sans nou. Ann pran bon sans nou. Retire mit sa kapab dejwe w sou wout ou an. Retire mit sa kapab fè w pèdi chèlbè w lan. Retire rankin sa a. Retire ògèy sa a. Retire jalouzi sa k ap matre w lan. Ki pou fè w pèdi valè w, ki pou fè w regrete demen. Gen kèk bagay ki nan ou menm, gen kèk vis ki nan ou menm. Se vis ki pou fè w pèdi chèlbè w wi. Gen kèk vis ou genyen, oke. Gen kèk otè kòlè w rive. Gen otè ke kòlè w ye. Se otè ki kapab fè w pèdi chèlbè w. Gen kèk tanta ke w genyen. M p ap ba w manti. Gen kèk tanta w genyen. Gade se tanta ki kapab fè w pèdi chèlbè w. Se tanta ki kapab fè w regrèt demen. Ou ka regrete zanmi. Sonje m di w, Don Tchouki pran leson pou l di w, pa al fè moun wè. Pa al fè moun wè non. Si w al fè moun wè, ou ka pase mal. Tann Bondye. Se sa k fè m di w, lòm pa ka kraze plan Bondye nan lavi w. Si yo te ka kraze plan Bondye nan lavi w, ou pa t ap menm jwenn chans fòme nan vant manman w pou w ta rive a laj sa w rive a epi pou w konn byen pou w konn mal, pou w ap pou w posede nan vi w, epi pou w ka moute, pou w ka desann. E tandiske lòm nan li menm li te ka dejwe w, e lòm nan li menm te ka fini avèk ou. E sa k fè m di w, lòm pa fò. Lòm ap fè efò, men lòm pa fò. Lòm pa gon mezi de konprann vrèman, lòm pa ka kraze pwojè Bondye, pwojè Bondye rele pwojè Bondye, e Bondye rele Bondye. Èske w pa konn istwa Danyèl lè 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 Nebikadesneza te te pase lòd pou l t al adore estati an? Yo te di si Bondye ap sèvi a ka delivre yo, p ap met jenou devan estati Nebikadesneza a. Èske Bondye pa t pwoteje yo? Ki mele w avèk yon lòm ki kapab ap kanpe devan w ap ba l l ap ba w presyon, l ap fè w santi w pa gen anyen, ou pa ka anyen, si l pa la, si l pa la anyen pa ka pa p ap mache? Non! Di l manti! Lè w ap di l manti an, di l o non de Jezi m di w manti! Yeah! Mwen menm Don Tchouki di w manti ok! Manti l ye! A vle di fòk mwen di w sa, pwojè Bondye reste pwojè Bondye. Kwè m si w vle zanmi. Yeah! Kwè m si w vle. W ap gade istwa tou Jòb. Jòb te rive yon moman man. Jòb te rive yon moman, Jòb pa t gen, pa t kapab ankò. Jòb te santi l te imilye. Menm madanm Jòb te vin rann Jòb dekouraje. Kisa Jòb te di? Granmèt la pran, Granmèt la bay, lafwa fè m di mèsi Bondye. Epi demen si Dye ve, avèk fèm asirans Jòb, konfyans Jòb te genyen, èske l pa t resevwa viktwa, l pa t pote viktwa sou ènmi an? Kiyès ki te wont demen? Èske se te Jòb ki te wont? Se ènmi ki t ap pèsekite Jòb la, se li ki te wont wi. Paske l te wè Jòb vin eli, sa l te panse pou Jòb te ye an, ènmi an te panse pou Jòb te fini mal. Epi kisa Bondye te fè? Bondye te gentan gen yon plan pozitif nan lavi Jòb. Èske Jòb pa t eli demen? Jòb te eli. Jòb te eli se paske konfyans ke l te genyen epi l te kenbe avèk Jezi Kris. Li te gen yon kondisyon ki te pwòp. Ok? Jòb te gen yon kondisyon ki te pwòp. Ou menm tou, pa al fè moun wè, zanmi. Ok, m pran leswen pou m di w pa al fè moun wè. Pa okipe moun k ap frape pye sou ou. Pa okipe moun k ap grandi kò l. Grandi kò l lan pa pou longtan, ok? Grandi kò l lan pa pou lontan. Demen se li menm k ap grandi kò sou an, se li menm ki pral wont demen. Kwè m si w vle. Don Tchouki di w konsa, moun ki ap grandi kò sou k ap frape pye sou an, kwè m si w vle, demen se se li k ap wont. Men sèlman, pa fè menm jan avè l. Bay Bondye kote pou l aji, aprann konprann moman pa Bondye yo, bay Bondye pòtinite l, bay Bondye plas li. Bondye renmen w, bay Bondye plas li. Bondye vle antre nan dosye w yo, pa frape kò w, pa fè menm jan avèk li, epi w ap wè li menm kòman li menm, li menm k ap frape pye sou ou an, kòman l ap wont demen. Ok, sonje m di w ankò, Bondye rete Bondye. Bondye rele Bondye, ou rele ou menm. Pwojè Bondye nan lavi w reste pwojè Bondye nan lavi w. Ok Kèlkanswa 1000 ta tonbe sou bò gòch ou 10 000 sou bò dwat ou, anyen pa prive w paske Bondye deja nan dosye w la ok Bondye deja nan dosye w la pa okipe moun pou sa w vle ye an sèl bagay m ap di w goumen pou sa w vle ye an epi rèv ou ap reyalize ok pa bliye pwoblèm te la depi avan menm ke w te fèt nan vant manman w. Pwoblèm te la depi avan menm ou te wè moun yo te egziste. Avan menm ou te wè kèlkanswa moun kounya, pwoblèm nan te la avan yo. Avan gran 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 zansèt yo, pwoblèm nan te deja la. Men poukisa ou enkyete pou pwoblèm etandiske Bondye di w pa bay tèt ou pwoblèm pou pwoblèm? Ok Don Tchouki te pase baw konsèy sa poul di konsa pa bay tèt ou pwoblèm pou pwoblèm epi m swete nou menm tout moun ki ap tandem la ki gade video sa patajel pou mwen epi jis pou nou kapab rive kote nou vle rive an pou nou tout moun konprann pran konsyans de eta yo ok pa bliye se te atis paw Don Tchouki toutan epi zanmiw prefere w lan e m renmen nou anpil fanatik mwen yo tou ak tout moun kap gadem nan atravè lemond kominote lan I love you too.